Bondye yo, men kouman bagay la te ye la pandan jodi a. E tout moun la t ap travay, pase wòch nan dlo. E tout moun deja wè, sa se gwo bòkò a, bòkò sa a anpil moun, anpil moun ap mande yo poko ka wè l. Men sa se nèg yo te mennen zonbi ba li ozanglè a. Ok. Kote medam yo vin ak kabann yo la, yo rete yo dòmi dòmi yo la. Poze yo. Sa son zonbi k atè a. Jan w wè la moun pa ka fye l. Men radyo pè Jantiyòm nan. Menm kasèt li pa ka pran. Se konsa nou te ye la. Epi moun k ap pale dèyè kamera a, m pa bezwen di nou kiyès li ye. M pa bezwen di nou kiyès li ye. Epi abòne, sispann gade feyton yo, epi n ale. M ap fè Jantiyòm ban nou kout poud. M ap fè otan nou batri pou nou. Nou pa kab mache gade videyo yo, epi pou nou pa abòne. N ap gade, n ap gade nou gon feyton ki gen 7600 konbyen view, epi nou nan 400 epik abòne. Sa vle di tout rès moun sa yo, yo gade videyo a, epi yo kontan, yo ri, al kouche, yo byen dòmi. Depi yo gade Jantiyòm, tout bagay fini. Epi ke yo fini, yo pa peze klòch la, yo pa abòne, m pa konprann, m pa konprann. An nou abòne avèk chanèl la, epi bay love la, pataje, fè lòt fanmi w yo wè l. Se konsa bagay yo te ye la, nou sot manje pikapòy, w ap gade po pikapòy yo. Tout bagay, bon bagay nèt, ap bwè dlo fre. Gwo tèmòs nou la. Se te konsa tounaj la te. Pa gen pwoblèm, pase bòn joune, oubyen bòn sware, paske li nan aprè midi la, nan moman sa. N ap gade medam yo klere, kon lontan kon kola 15. Medam yo fre la, tankou kola 15. Rete tann epizòd 7 la, paske l ap vini trè byento. E nou panse chak moun ki la, nou mande yon gran eskiz pou tout tan ke nou pran yo, ke nou pa lage epizòd yo, paske nou, se pa sèl aktivite sa yo ke nou fè. Nou gen de lòt bagay, men n ap fè tout efò pou nou kapab travay e pi dri pou ou, men sèlman ankouraje nou. Si w ankouraje nou, n ap travay pi vit, men fòk ou ankouraje nou avèk love la, fò w pataje. E n ap tann tout moun, n ap tann tout moun. Rete pasyan. Ebyen babay, pa gen pwoblèm, n ap wè yon lòt lè ankò. Fè moun yo babay. Paske n ale. Babay. Ok.